Bagay la toujou ap kontinye nan ministè enteryè, toujou kesyon de chèk, fo chèk, chèk zonbi. Tank y ap dekouvri chèk, chèk ap parèt toujou. On dirait que definitivman se yon malediksyon ki gen sou peyi a. Se yon rezo de malfektè ki pran peyi a an otaj. Sa vle di ke nou wè ke nou lwen pou yon delivrans pou peyi sa a. Se tout ti kòb peyi a, tout nèg ki antre, nèg ap kritike. Sa a pa bon, lè yo antre, yo fè pi rèd. N ap mande jis ki bò sa ap rive. Èske vrèman gen yon pwoblèm Ayiti? Èske Ayiti se pòv li pòv vrèman oubyen se twòp vòlè ki genyen? Pétion te di konsa ke si yo ta dwe arete vòlè, fò yo ta arete tout la repiblik. Enben genlè se pa kounye a non bagay yo ap fèt. Bagay yo genlè ap fèt depi lontan. Ann fè w tande kèk bagay k ap pase nan ministè a. Yon bann lo chèk ki sòti nan ministè de lenteryè. Yon bagay tèt chaje. Lo chèk 10 milyon goud, 6 milyon goud. Yo sòti. Nou gentan konprann. Poko konprann anyen non, men nou pral chèche konprann. Tout chèk sa yo se nan Nò yo sòti. Asosyasyon fanm kazèk nan Nò. Kazèk, gon kalte non, seksyon kominal, mwen se premye fwa m tande. Non, se pou nou yo ye, dokiman yo se pou nou, n ap ba nou yo. Nou se, sa n ap di yo, pou moun pa konprann se nan voye monte nou ye. Lè w pran on asosyasyon fanm kazèk, ou ba l 16 milyon goud pou l al fè kisa? 16 milyon goud? E tout ti chèk yo, yo fèt bon prèske nan menm dat wi. 15, 16, 15, 16, 17 jiyè. Yo fè yo. Ki ane? 2022 a la. Pou popilasyon k ap tande nou la a, ki non? Non. Nou pral gade non yo. Men gen yon katriyèm seksyon bra goch nan Nò toujou. Yo di w. Nou genyen e, ban m wè, Regroupement National des Femmes Kazèk. Ou wè sa a, 10 milyon goud. Pa ti bagay ki la non. Kazèk katriyèm seksyon desann yo 1 milyon de goud nan Nò toujou. Nou genyen yon lòt regwoupman, Association Nationale des Kazèk, des Femmes Kazèk, 6 milyon goud nan Nò. Tout nèt se nan Nò. Pa gen yonn ki nan lòt komin menm. Se kòmsi kazèk yo se yon lòt kote yo ye, se yon sèl kote yo ye. Nou genyen regroupement des élus locaux. Regroupement, yo fè fwa, fò òganizasyon tou, regroupement des élus locaux. 3 milyon goud. Litz-Quitel, Amos Zéphirin. Siyati yo. Pa konnen. Conseil d'administration dezyèm seksyon kominal. Nan Nò toujou, 2 milyon goud. Kazèk twazyèm seksyon komin de Petite-Anse, Kap-Ayisyen, 2 milyon goud. Poukisa yo fè l? Poukisa? Bon, lè nou pral gade dokiman, nou pral gade yo ansanm avèk mwen. Avèk Amos Zéphirin, ki se respektivman minis de lenteryè e direktè jeneral ministè de lenteryè. Donk, nou konstate tou, yon bann komin anndan peyi a, pandan fèt patwonal yo la, yo pa ka jwenn kòb nan ministè de lenteryè. Pouvwa santral la pa ka ba komin sa yo kòb menm pou yo ta ramase fatra anndan komin sa yo. Men seksyon kominal yo, atravè kazèk yo, nou wè pil kòb k ap debloke pou yo atravè ministè de lenteryè. Enfòmasyon ke nou genyen. Kòb la, yo fè kazèk yo, yo fè asèk yo sèvi de pon pou yo debloke kòb la, 40 pousan pou yo, 60 pousan pou ministè de lenteryè. Gen otorite anndan ministè de lenteryè. Jodi a, men ki kote nou ye anndan sosyete a? Nou gen gang k ap tiye nou deyò a, bandi yo, nou gen gang anndan leta a k ap tiye nou tou, paske kòb sa yo pran la a se taks nou, e taks sa yo, yo pran yo sou nou an retou pou yo ba nou sèvis anndan leta a. Ebyen, olye yo ba nou sèvis, yo sèvi ansanm avèk li, bay gang lajan, ou di mwens achte zam, achte kit e minisyon bay bandi pou bandi tiye. Nou menm, o nivo pati politik Viv Ayiti, depi lontan tout moun konnen nou pa janm nan kache men voye mouch. Sèlman n ap di Litz Quitel. Mesaj ou a, Viv Ayiti resevwa l. E pa gen pèsonn ki ka fè n fè bak. Ou te enplike, ou enplike nan kesyon kidnaping, nou denonse l. Jodi a ou rantre nan kesyon kòripsyon sa a, nou dekouvri l. Epi sèt kesyon, si nou pa vle negosye, ou ka fè n fèmen bouch nou an, m di l, li di kitèl ou twò piti. Al mete sou ou toujou. Sa n ap fè la a, nou p ap fè l pou nou, n ap fè l pou peyi a. Lajan kolektivite a, yo pran sou chak grenn Ayisyen, kit ou anndan, kit ou deyò peyi a, li dwe sèvi kolektivite a.